Majorie Michel, Rosemila Petit Frère, Don Kato, Youri Latortue, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, yo k met sa k gen la jodi a nan peyi a. E n ap salye pèp ayisyen an, n ap salye entènot yo. E pa gen okenn goumen ki releve. Paske jodi a, nou menm nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye man youn man e tout, e nou kite tan an pale pou nou, pou tout moun wè ki kantite manti yo te konn ap fè sou nou, di se Jovenel Moïse ki peye nou lajan pou nou ka al pran kontwòl Bèlè, se Jovenel ki peye nou lajan pou nou pran teritwa pou li. Jodi a pa gen okenn goumen. Gen yon evade prizon ki sove nan prizon sivil Kwadèboukè le 25 fevriye 2021 ki rele Sanon Kempès, ki chwazi ap fè pil kidnaping li sou Bèlè. Jodi a se pa sa k koz goumen ki genyen an la. Kempès ap fè kidnaping pou yon rezon pou yon lòt ke nou menm nou pa ka eksplike. Paske fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, man youn man tout aladefansif. Nou pa gen pou nou atake okenn moun. Nou pa bezwen okenn teritwa. Ou p ap janm wè yon zòn Jenèf gen kontwòl pou n pral atake yon lòt zòn pou n pran teritwa. Chak jou Kempès leve, tire sou anba Bèlè, tire sou Dèlma 2, tire sou Dèlma 4. Chak jou li mèt tire, nou menm lè konsa nou pa janm reponn. Jiskaske yè li fè yon kidnaping, li fin kidnape yon Simo, li kidnape yon dam a tout pitit li, e ke lajan l twò bèl, epi l chwazi ouvè kout bal sou ri Senmaten, plizyè moun pran bal, plizyè moun mouri. Otomatikman moun yo pran bal yo mouri, epi nou menm, nou chwazi bay Kempès yon repons. N ap pwofite de kamera w lan pou n mande moun Bèlè, silvouplè, resezi nou, kontrèman avèk manti moun t ap fè sou nou, t ap fè kwè ke se Bèlè nou bezwen pran kontwòl, se Jovenel ki peye nou lajan pou. Nou pa bezwen kontwòl Bèlè, Jenèf pa bezwen kontwòl okenn kote. Nou jis bezwen ret lakay nou pou nou viv tankou moun. Jodi a m bezwen moun Bèlè ka desann Dèlma 2 pou yo vin danse nan pati koul. Menm jan moun Dèlma 2 ka moute Bèlè al danse raram. Jodi a nou pa ka kite yon evade prizon ki te kondane a pèpetite pou kidnaping. N ap pwofite mande Ariel Henry si l gen yon ti kras lidèchip toujou. Byen ke nou konnen ou se yon gouvènman defakto, ou ilejitim, si w gen yon ti kras karaktè toujou. N ap mande Frantz Elbé, si w gen yon ti kras diyite pou sove toujou, fè sa non Kempès kite moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, moun anba Bèlè an repo. Paske nou pa bezwen gè, nou pa bezwen goumen. Gè pou fè kisa? Goumen ak moun Bèlè pou fè kisa? A moun ki sanble avè nou. Jodi a nou pa sou goumen a moun ki sanble avè nou. Se sa politisyen te fè moun kwè. Se sa vakabon tankou André Michel, Nenel Cassy, Majorie Michel, Rosemila Petit Frère, Don Kato, Youri Latortue, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, yo k met sa k gen la jodi a nan peyi a. Nan bay moun manti, Pierre Esperance nèg sal, nan bay fè fo rapò, di m fè masak Lasalin, ki met peyi a nan tout dezòd nou ye jodi a la. Tanpri souple fè sa non Kempès kite nou an repo. Paske nou menm nou gen ase mwayen, nou gen ase kapasite pou nou defann tèt nou. Jenèf ap defann tèt li. Fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, ap defann tèt li. E n ap defann tèt nou avèk anpil fòs. E nou gen kapasite pou nou defann tèt nou. Se poutèt sa, n ap mande ankò yon fwa pou tout moun pran nòt de sa k ap di la. Nou pa nan goumen a moun Bèlè. Nou pa atake Bèlè, nou moute Bèlè, n al pran kontwòl Bèlè, n al pran kontwòl teritwa. Nou pa bezwen sa yo. Nou pa bezwen anyen sou Bèlè. Sa ki gen Bèlè pou nou pran. Sa vle di nou pa bezwen anyen Bèlè. Tout se moun k ap fè manti, k ap fè moun kwè ke nou bezwen pran kontwòl Bèlè. Bèlè tounen yon fwaye kidnaping, nou mèt fè kidnaping nou. Ke lapolis, ke leta pran responsablite l avè nou. Nou menm, nan Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, nou menm anba Bèlè, nou pa gen pwoblèm avèk nou pou afè kidnaping nou. E mwen di nou pa gen pwoblèm, fè kidnaping nou. Paske Liliane Pierre Paul e pil jounalis Jean Mona, m sonje nou te di konsa e ke moun Bèlè e defann y ap defann tèt yo, se wòch e bib ki nan men yo. Jodi a fanmi tout moun ap viktim. Dèlma 31, Dèlma 33 la. E lakou nèg yo pou yo kidnape moun, fè pil dezòd. Jodi a e nou k met peyi a nan sa l ye la. Pa gen anyen. Anyen k pa genyen. Pa gen okenn gè. Pa okipe moun k ap vin fè w kwè gen yon gè. Pa gen okenn gè.